Mwen genyen yon enfòmasyon ki vin jwenn mwen la. Si se verite, m ap tou mande pèp la aktive pou yon fwa yon operasyon DDN ki òganize pandan ke n ap chwazi moun pa nou an ki pral ranplase Alix Didier Fils-Aimé. Ki enfòmasyon ke l ye? Selon sa ki ta vin jwenn nou la a, ta sanble Alix Didier Fils-Aimé remonte gaz la pou yon lòt fwa ankò. Pèp ayisyen, gade figi nou nan miwa antanke pèp pou di tèt ou, èske w kapab kite de moun konsidere w kòm yon objè k ap pwodui lajan pou yo bwote sèlman, men yo pa konsidere w kòm anyen? Yo pa konnen w merite mentnens, yo pa konnen w merite anyen ditou, se sèl lajan yo bezwen nan men w. Si se sa Fils-Aimé konnen nou merite antanke pèp, nou dwe remake listwa. Byen òganize, aprann de sa k te pase, aprann de sa ke nou fè ki mal, aprann de sa ke yo te fè nou ki mal tou, pou nou fon bagay ki bon fwa sa. Nou dwe prepare yon DDN òganize. Yon DDN òganize k ap fè Fils-Aimé pa fristre. Kòm li tou nan peyi kote l te sòti a, e peyi jisteman ki gen dè eleman k ap sipòte l ladan l, byen si. An nou tou fè l ret la. Pandan n ap fè l ret la, fòk nou òganize nou tou pou n tou gen premye minis pa nou an ki pral ranplase l e k ap pran tèt peyi a, k ap fè egzakteman sa ki nan enterè nou kòm pèp. Paske nou bezwen yon Ayisyen nan tèt peyi Dayiti. Nou bezwen yon Ayisyen nan tèt peyi a. Nou bezwen sa. M poko ap rantre la non. Pèmèt mwen yon segond pou m salye nou. Paske sa m ap gade yo revòltan. Bon dimanch ankò yon fwa. E mwen kontan pou m salye chak grenn nan nou. Mwen kontan pou m rantre lakay nou. Mwen kontan pou m ansanm avè nou. E sou platfòm sa ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Tou dabò, nan espas kòmantè lan, pa rapò avèk emisyon ke nou pral fè la a, m ap mande chak grenn moun ki deja monte abò, ekri lan espas kòmantè lan pou nou. Dans nos rangs, point de traître. Paske lè yon trèt tankou Fils-Aimé, lè yon trèt tankou Fils-Aimé kite peyi Dayiti pou l al bay lamen avèk de jèn gason ayisyen ki goumen pou yo ap flote drapo peyi a devan zye lemond antye, jodi an ki ap fè pale de nou atravè lemond. Lè yon trèt tankou Fils-Aimé al bay lamen avèk jwè sa yo, jisteman nou menm kòm pèp, fò nou kòmanse fè pase de mesaj tou. Nou gon sosyete kote ke, wi nou bezwen tèt ansanm, men nou pa bezwen ipokrit nan mitan nou. Nou pa bezwen ipokrit nan mitan nou. Nou pa bezwen pa serye nan mitan nou. Nou bezwen dèzòm e dè fanm onèt, dèzòm e dè fanm entèg. Nou bezwen dè vrè patriyòt. Nan sans sa a, mwen kwè ke li plis ke enpòtan pou nou menm k ap tande, k ap gade la a, pou nou ekri nan espas kòmantè lan pou nou, dans nos rangs, point de traître. Nan mitan n, pa fèt pou gen trèt. Chak grenn nan nou, ekri sa pou mwen lan espas kòmantè lan paske li devan nou. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Liberté ou la mort, viv lib oubyen nou mouri. Papa Desalin te ba nou sa kòm deviz inisyal nou. Pa janm neglije l, menm pou yon segond. Liberté ou la mort, viv lib oubyen nou mouri. Ekri l pou mwen, ou ka ekri l an franse, ou ka ekri l an kreyòl, pa gen pwoblèm. Men ekri l, viv lib oubyen nou mouri. Ekri sa lan espas kòmantè lan. Li trè enpòtan. Avan ke, jisteman, nou rantre nan kesyon politik yo ak kesyon sosyal yo, nou vle pran yon ti moman pou nou reflechi sou yon bagay ki pi gwo pase politik, ki pi gwo pase, alò, pase, e jisteman tout evènman k ap pase nan peyi a, ki pi gwo pase eleksyon natirèlman. Nou vle reflechi sou sa, e nou vle reflechi sou sa ki vle di idantite yon pèp. Kòman yon pèp kapab idantifye tèt li? Paske jodi a gen de bagay pou nou konprann antanke pèp. Yè, ki te samdi 13 jen 2026 lan, nou te wè yon bagay ki te ekstraòdinè. Nou te wè Ayiti kanpe ansanm. Nou te wè Ayisyen nan Miami, nan, m kapab di, Boston, nan New York, nan Las Vegas, nan Texas. M te wè Ayisyen tout kwen nan tout state Etazini Damerik t ap voye ti videyo, t ap flote drapo yo. Ayisyen nan peyi Kanada, nan tout state ki gen nan peyi Kanada, nan tout vil yo. Ayisyen ki twouve yo la Repiblik Dominikèn, nan tout vil an Repiblik Dominikèn. Ayisyen Santo Domingo, Ayisyen Las Americas Santo Domingo, Ayisyen Santiago de los Caballeros Santo Domingo, Repiblik Dominikèn. Ayisyen ki twouve yo La Romana, Ayisyen ki twouve yo Puerto Plata Sosúa, Ayisyen ki twouve yo Belong Punta Cana, Ayisyen ki twouve yo Pueblo Barbaro, Ayisyen ki twouve yo Higüey, Villa Altagracia, toujou la Repiblik Dominikèn. Nou te wè y ap voye videyo, yo fyè. Y ap pale, tout Ayisyen ap pale d'une seule voix. Nan yon sèl moman, yon sèl pawòl. Sa fè nou fyè. Sa k fè nou gen de kesyon ki ekstrèmeman enpòtan. Sa pouse n pou nou poze. N ap kontinye poze kesyon yo e nou pral poze kesyon yo. E nou rive nan yon faz kèlkepa, nou twouve l ekstrèmeman enpòtan pou natirèlman, pou nou jwenn repons avèk ansanm de kesyon sa yo ki pa janm jwenn repons. Nou rive nan yon faz tou kèlkepa pou ke nou menm antanke jèn, pou nou egzije rezilta avèk yon seri de moun ki nan yon seri de espas ki dwe ba w rezilta antanke pèp. Nou dwe jwenn rezilta. N ap egzije rezilta. E se sa ke jenès la pa janm mande ki koz ou wè yon seri de delenkan politik san vizyon, san dimansyon, san kapasite vin pran tèt peyi w, epi yo panse aprè yo pral vire do yo pou yo ale, aprè yo fin plen pòch yo. Non. Gen de kesyon k pou reponn, gen de repons ki pou bay. Si w la, w ap jwi privilèj, w ap siyen kontra, fò w bay eksplikasyon. Nou wè yo, letan, jisteman, ba n rezon, paske l evolye. E nou menm antanke jèn, nou genyen youn nan pi gwo zouti nan men nou, ki se rezo sosyo. Wi, li vin avèk avantaj li, byen si ke wi, li gen enkonvenyan l tou. Men nou menm, antanke jèn, nou menm antanke Info Bertho, nou itilize l a bon esyan. Nou itilize l pou nou ede tèt nou, ede peyi nou, ede pèp nou, pou nou ede jenerasyon pa nou an. Rezo sosyo, li se yon gwo zouti. Machin kominikasyon sa ki o sèvis de nou menm, ke teknoloji a mete o sèvis de nou an, jisteman, nou gen anpil travay ke nou ka fè ansanm avè l. Ou ka travay avè l. Ou ka fè tout gwo bagay avè l. Ou ka fè tout sa k bon yo avè l. E m plis ke si, ou ka fè plis sa k bon ke sa ki mal. Paske mal la pa nan lespri m, paske se plis byen yo k nan lespri m. I don't know si gen plis mal ke w ka fè avèk rezo sosyo ke byen. Men natirèlman, mal yo konn fasil pou mache. Byen yo konn pran tan pou avanse. Nou konsidere l kòm laverite. Li ka petèt pran tan, men l ap ateri kanmenm. E lè l ateri, li ateri kòm lalimyè ki ateri nan espas ki te fè nwa. Ou p ap ka etenn li. E sa k koz jodi a, nou twouve l ekstrèmeman enpòtan pou nou menm antanke jèn gason, jèn fanm ayisyen, nou menm antanke ayisyen konsekan, nou kwè ke gen de bagay pou nou di tèt nou klè. Ok, yè nou te wè jisteman jan m di l lan de bagay ekstraòdinè, ayisyen toupatou nan mond lan ap pale d'une seule voix, Grenadye alaso, Grenadye alaso. Malgre rezilta a pa t ale yon jan, alò jan nou te swete an, nan match foutbòl la byen sur, nou te wè yon ekip ki te jwe avèk kouraj. Se pou n pran sa yo kòm egzanp antanke pèp. Avèk disiplin, se pou n pran sa yo kòm egzanp antanke pèp ki t ap swiv jwè sa yo. Ki t ap jwe, ou konprann, avèk diyite. Nou te wè yon ekip ki te fè tout yon pèp leve kanpe ankò pou sonje kiyès li ye. Pèp ayisyen, paske yon pèp pa egziste sèlman sou teritwa. Yon pèp egziste nan memwa li. Yon pèp egziste nan istwa li. Yon pèp egziste nan kilti li. Yon pèp egziste nan fyète li. E se la kesyon an poze. Si nou kapab ini nou dèyè yon sèl match foutbòl, poukisa byen sur nou pa kapab ini nou dèyè yon avni pou peyi nou? Se de kesyon ke nou dwe poze antanke jèn. Pandan ke n ap pale la pèp ayisyen, n ap li tèks la pou ou, ke nou prepare l, e nou fè efò chak emisyon pou n pote l pou ou. M ap mande w ekri l nan espas kòmantè lan, paske nou pa bezwen trèt la menm! Il faut que nou jwenn des Haïtiens intègres, des hommes et des femmes intègres, des vrais patriotes. Ekri dans nos rangs pwen de trèt pou nou. Ekri sa lan espas kòmantè lan pou nou, paske li ekstrèmeman enpòtan. Dans nos rangs pwen de trèt. Mwen bezwen sa, m bezwen sa. Li trè enpòtan. Si nou kapab leve yon drapo ansanm, nou kapab, si nou kapab leve yon drapo ansanm, poukisa nou pa kapab leve vwa nou ansanm pou nou mande plis sekirite? Pou nou mande plis jistis? Pou nou mande plis, oubyen devlopman an jeneral, paske nou pa janm ba nou. Pou nou mande plis opòtinite pou jèn yo. Si nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou leve yon drapo byen wo, poukisa nou pa kapab leve vwa nou, mete tèt nou ansanm, mete ego n de kote, mete diferans nou de kote, pou nou mande plis? Pou nou di mesye, nou bezwen plis. Se pa kontra nou mete w la pou siyen. Dayè nou pa t mete w la, si w la pa aksidan, si w tou se Ayisyen, w ap ise drapo a menm jan avè nou tou, pwouve ke w se Ayisyen. Li ekstrèmeman enpòtan pou n di avèk Alix Didier Fils-Aimé, ou pa la pou siyen kontra sèlman. Ou pa la pou ap fè rakèt nan tèt Leta kòm ti raketè bò katedral. Paske youn nan bagay ki pi fè m mal antanke jèn gason ki nan dimansyon ke m ye a, pou m wè premye minis peyi m enplike nan seri de zak sa yo oubyen dirijan peyi m, kisa ke l ye? Yon ekip foutbòl oubyen yon seleksyon nasyonal ki kalifye pou koup di mond, FIFA ba li yon discount nan pri e retransmisyon match yo. Sa si se vann li vann yo pou gen aksè pou retransmèt match lan nan peyi w. Nou gon discount paske nou kalifye dofis. Pri la Dominikani ap achte l, nou pap achte l nan pri sa nou menm. FIFA ba nou la 500 mil dola ameriken. Kòman w te ka konprann premye minis nou? Li pa li pa achte l pou leta, men l fè yon zanmi l sou kote l achte l, epi lè zanmi l lan fin achte l, li fè zanmi l lan vann li vann li bay leta. Sa vle di ke l achte l nan men zanmi l lan. Kòman l fè sa? Leta te genyen, leta kalifye dofis pou l achte l pou 500 mil dola ameriken nan men FIFA. Men Fils-Aimé fè yon zanmi l achte l sou kote, lè zanmi l lan fin achte l sou kote, l achte l nan men zanmi l lan pou 4 milyon dola. Sa dou, sa make m. Sa make m, e m ap repete l a plizyè repriz, paske mwen dwe frete ògèy nou sou sa antanke pèp. Èske se sa lavi nou rezime? Èske se sa, e kòmsi m ta di w, dirijan nou, otorite nou, kòmsi swadizan otorite nou rezime? Bwote lajan, fè lajan, fè rakèt, itilize Leta, pou Leta pa janm gen moun k ap defann li. E se la ankò yn fwa, m wè Jovenel Moïse se t on vrè patriyòt. Se te la ankò yn fwa, Jovenel Moïse mwen wè l, se t on vrè patriyòt. Se t on vrè Ayisyen, on Ayisyen jis nan nanm, on Ayisyen nan san. Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse t ap defann les intérêts de l'Etat. Jovenel Moïse t ap defann jisteman enterè leta a. E m ka pwouve n sa wi jisteman. Kote kote videyo sa ye la ban m wè. E talè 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 wi. Lorsque l'actualité. M ka kouri jwenn sa la wi. M ka kouri jwenn sa la wi. Pou m montre nou de bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Ban m wè nan uityèm minit. An nou kòmanse apati de E ban m wè, setyèm minit, an nou kòmanse la petèt. Nou pral konprann de bagay. N ap wè, n ap wè yon dirijan k ap defann enterè de Leta. Yon dirijan k ap defann enterè Leta. Èske tou dabò, m pa ta fini avèk tèks sa a? Ban m wè. Ok? Èske m pa ta fini avèk tèks sa a? Paske li trè enpòtan. Ankò yon fwa, m ap di l, si nou kapab leve yon drapo byen wo ansanm, poukisa nou pa kapab leve vwa nou ansanm pou nou mande plis sekirite, pou nou mande plis jistis, sitou pou jistis prezidan Jovenel Moïse, pou nou mande plis devlopman, pou nou mande plis opòtinite pou jenès la? Poukisa nou pa ka mande sa? Mesaj pou lajenès ayisyèn. Pa janm bliye kiyès nou ye. Nou se pitit premye repiblik nwa ki lib e endepandan. Nou se pitit yon pèp ki te kraze chenn lesklavaj. Ki te kase chenn lesklavaj. Nou se pitit yon pèp ki montre lemond antye ke diyite pa gen pri. Men fyète pa sèlman chante im nasyonal. Fyète se travay. Fyète, jisteman, se disiplin. Fyète se edikasyon. Fyète, jisteman, se respè pou tèt ou antanke pèp. Fyète se prepare. yon bon demen pou pèp ou, pou jenerasyon ki gen pou vini yo. Fyète se sa. Li trè enpòtan. Idantite w, rasin ou, istwa w, drapo w, fyète w, diyite w, inite w, konsyans, disiplin, responsabilite, patriyotis, devlopman, espwa, angajman, avni. Sa yo kenbe yo kòm jèn. Fò idantifye w. Sa yo ekstrèmeman enpòtan. Yon pèp ki bliye listwa li ap mache san direksyon. Men yon pèp ki sonje rasin li, se yon pèp ki ka rebati avni li. Oswa, jisteman, yè nou te wè Ayiti ini dèyè yon bon balon, yon balon won, yon balon foutbòl. Nou te wè tout peyi a ini. Ayiti bezwen, jisteman, viktwa. Ayiti bezwen viktwa sou ensekirite. Ayiti bezwen viktwa sou povrete. Ayiti bezwen viktwa sou enstabilite. Ayiti bezwen viktwa sou moun k ap eseye bloke jenès la. Ayiti bezwen viktwa byen sur sou yon seri de kadav politik gate ki toujou panse ke se yo ki dwe ret la nan espas politik lan, kòm kwa ke se yo ki, aprè yo se yo. De nèg ki panse ke yo siyen Toma. Ayiti bezwen viktwa sou dè zoligak k ap piye peyi sa a depi dè santèn, dè dizèn dane. Ayiti bezwen viktwa sou Fils-Aimé k ap siyen 140 kontra pou eksplwate resous minyè peyi Dayiti. Ayiti bezwen viktwa sou Fils-Aimé. E nou bezwen viktwa sou Fils-Aimé e nou ka jwenn viktwa sou Alix Didier Fils-Aimé. Ayiti bezwen viktwa. Ayiti bezwen viktwa, wi, e nou ka jwenn viktwa. Ayiti bezwen viktwa. E Ayiti t ap jwenn viktwa avèk Jovenel Moïse, se sa k fè nèg yo rantre lakay li, yo tiye l avèk yon èn ekstrèm, avèk yon britalite ekstrèm, yo fout li 12 bal anndan chanm lakay li. Yo pete 2 zye nan tèt li, yo rache zye goch li. Mistikman sa vle di yon bagay. Yo kase 2 ponyèt li, mistikman sa vle di kèlke choz. Yo kase 2 pye l, mistikman sa vle di yon gwo koze. Yo fè yon twou nan kè l, mistikman li sa vle di yon bagay. Twou an soti nan estoma l, li pase nan estoma l, li soti nan do l. Sa vle di yon koze. E sa koz menm nan tribinal federal, la nan Miami, Florida, nan dezyèm pati pwosè a li t ap dewoule, w ap wè ke yo evoke pati mistik lan nan tribinal lan. Paske yo estime ke pa rapò avèk britalite, fason ke yo kraze prezidan an, kase 2 pye l, pete zye l, e fouye twou nan kè l, kase 2 ponyèt li, yo estime ke sa gon pòte mistik ladan l. Yo te evoke l jisteman lan tribinal la. Men kòm pwosè a te gentan avanse, yo te estime ke sa p ap sèvi avèk anyen, yo pa t kenbe l. Men yo pale de li anpil. Men gason yo fè krim sa a! Men l sou ekran an. Men l sou ekran an. Li trè enpòtan. Pèp ayisyen, jodi a li ekstrèmeman enpòtan pou nou met tèt nou ansanm pou ke nou leve vwa nou pou nou di Ayiti merite plis. Ayiti pa ka rezime avèk yon peyi kote ke nèg ap ramase milyon pou bwote, pou al kache dan de bank aletranje, pou fè pitit yo madanm yo viv nan yon zòn de konfò, viv nan yon liks ensiltan, pandan ke yon pèp nan kras, 12 milyon Ayisyen pa ka manje, 12 milyon Ayisyen ap soufri. Ayiti pa ka rezime avèk sa. Nou di Ayiti bezwen de dirijan kòm sitwayen sa a. Tande sa. Men moun k ap defann enterè de leta. Men moun k ap defann enterè leta. Paske leta dwe gen gadyen. Chèf de leta se gadyen leta. Le chèf de leta. Ou dwe ou la pou garan, ou se garan bòn mach enstitisyon yo. Ou pa ka yon raketè nan tèt leta. Yon raketè pa ka pran tèt leta. Fils-Aimé se yon raketè k ap piye leta. Yon raketè kòm premye minis k ap fè ti kòb sou dwa de retransmisyon yon match ke fifa vann leta ayisyen oubyen bay leta ayisyen pou 500 mil dola ameriken, ou pa kite leta achte l pou 500 mil dola ameriken an, men w fon zanmi w achte l, epi w achte l nan men zanmi an pou 4 milyon dola ameriken pou leta, pou nou ka fon ti kòb pa dèyè. Ou son raketè Fils-Aimé, ou pa dirijan. Ti kokorat tankou w, ti visye tankou w, ti sanginè tankou w, ti raketè kankou w, nèg k ap veye moun pou koupe pòch tankou w, ou pa ka dirije nou. Ou pa ka fè fyète nou. Ou se yon ti raketè. Ou se yon ti raketè, ou pa gen dimansyon pou premye minis ayisyen. Alix Didier Fils-Aimé, ban m mete m sou ekran m pale avè w bòdè. Je suis désolé. Bondye nan syèl la di fò w respekte dirijan peyi w. Men, Fils-Aimé, m pa fyè. Ou rive la pa yon aksidan. M pa konnen w kòm premye minis vreman. Se madanm ou te ye. Ou t ap fimen bòz ou t ap vale tafyò w. Afè m te pi bon pase w. De twa jou, yon ekip ti vòlè politik, yon ekip ti chyen politik, yon ekip ti delenkan politik, yon ekip ti visye politik, yon ekip ti rat do kale politik k ap chèche manje, ki la depi plis pase 40 lane, yo ba yo ti kòb. Epi gen de moun ki konnen w, w ap lwayal avè yo nan sektè pa w lan, y al chèche w, yo mete w la a, swadizan kòm premye minis. Gade ki dega w ap fè nan tèt peyi a. Pou pitit mwen vin peye. Lè w siyen kontra pou 50 an, sa vle di ke pitit mwen gen pou l peye sa a. Ou gen pou mouri kontra, pitit nou pral peye l. Se krim ke w fè peyi a. Ou ko siyen kontra pou konstwi prizon. Sa sa ap itil? Ou pa konstwi yon kilomèt wout, ou pa bouche yon tou rat nan peyi a. Se piye w ap piye. Ou pa fyè, m pa ka fyè paske w se premye minis mwen Fils-Aimé. Anplis tou, yon peyi ki yon peyi ki se la Repiblik Dayiti, premye repiblik nwa ki lib e endepandan, yon peyi ki gen yon si bèl istwa, yon gwo bout tonton istwa, Fils-Aimé pa gen dimansyon, pa gen kapasite pou premye minis peyi sa a. Fò m di l jan l ye, paske se yon veritab sole ke l ye. Paske mwen konn istwa m. Mwen konn istwa m. Nou bezwen de dirijan ki nan dimansyon grandè istwa nou pou dirije peyi sa a. Paske nou se yon pèp ki gen gwo bout tonton istwa. Fils-Aimé pa gen dimansyon sa a. Paske si w ka desann osi ba, si w ka desann osi ba, kote ke FIFA deside vann leta ayisyen dwa de retransmisyon yon match foutbòl pou 500 mil dola ameriken, epi w deside fon zanmi w sou kote, achte dwa de retransmisyon an, epi apre, ou achte l nan men zanmi an avèk kòb leta pou 4 milyon dola. Pandan ke leta t ap depanse 500 mil dola sèlman pou ka fon ti kòb pa dèyè, nan koulwa, nan kabin, avèk, sou leta, pandan ke w chèf de leta, ou ta dwe moun k ap garanti enterè leta, rete! Pou se ou menm k ap piye leta anba tab, ou se yon ti vòlò! M pa ka fyè brother man. Se sa k fè fò pèp la fout ou DDN. Ou de deyò. Ou pa nan dimansyon. Se sa k fè m di l, Ayisyen bezwen yon dirijan. Yon dirijan ki nan yon dimansyon. Pwofesè Lesly François Manigat, pwofesè e doktè entèlektyèl François Duvalier, yon gason kanson. Ayiti bezwen yon gason kanson. Ayiti bezwen yon moun ki gen kapasite tankou Jovenel, men ki gen kanson Doktè François Duvalier nan tay li. E Ayiti ka jwenn li. Ayiti ka jwenn li. Peyi sa pa bezwen blofè ankò. Peyi sa pa bezwen pa serye ankò. Peyi sa pa bezwen pa onèt ankò. Peyi sa bezwen de dirijan a karaktè. Peyi sa bezwen de dirijan ki kwè nan peyi a, ki renmen peyi a, ki santi l fyè paske l ap viv nan peyi a, ki anvi viv nan peyi a, ki anvi wè Ayisyen ap viv nan peyi a, ki anvi wè souri sou lèv Ayisyen. Peyi a bezwen sa. Fils-Aimé pa ka ba n sa. Paske Fils-Aimé pa konn sa l ye. Ki idantite w Fils-Aimé? Ki idantite w? Ki nasyonalite w? Ki kote w santi w fyè lè w ye? Sou ki tan w santi w pi alèz? M pa gen dwa poze, m pa ta gen dwa poze kesyon sa de yon dirijan. Sa k fè sa, se paske ou pa poze aksyon pou montre ke natirèlman ou se dirijan peyi Dayiti. Ayiti bezwen yon fanm. Yon fanm ki gen kanson nan tay li. Ayiti bezwen yon Ayisyèn. Yon fanm ayisyèn, yon gason ayisyen solid ki son vrè patriyòt ki ka dirije l. An ranplasan Alix Didier Fils-Aimé, nou gen anpil moun bon moun ke n ka mete. Pou rezoud pwoblèm sekirite a, nou gen de moun ki byen plase ki kapab rezoud li. Pou lave imaj peyi anvè leksteryè, nou gen de moun ki byen plase, nou gen de tèt ki byen fèt ki ka ba nou sa. Fils-Aimé pa gen dimansyon sa a. Ou son ti raketè, ou son ti raketè k ap fè kòb, k ap veye ti opòtinite pou fè ti kòb pa anba, pou dekese lajan leta, pandan ke yon kilomèt wout p ap konstwi. Yon sant de sante p ap konstwi. Ti lopital ke nou genyen, yo anba kontwòl gang. Ti sant de sante ke nou genyen, yo pa gon twal gaz. Moun ap mouri nan peyi a, moun nan fè yon aksidan sot tande a tou emoraji touye l paske li pa jwenn swen de sante. Nou bezwen plis. Nou bezwen plis paske Ayiti pa ka rezime avèk de dirijan k ap siyen kontra bay ti gwoup pa yo, ti klan pa yo pou piye. Nou bezwen plis. Wi, nou bezwen plis. Nou bezwen de dirijan k ap defann enterè de Leta. Nou bezwen plis. E dirijan sa yo, nou te genyen l. E se paske nou te wè nou te genyen l ki koz nou touye pa pèp la. Men ni. Lorsque. M'en bon grenn nou te genyen. Ban m moutre w yon bon grenn. Fils-Aimé ban m moutre w lè moun ap defann enterè Leta kòman l kanpe. Tande sa. Ki demisyone yon gouvèneman. Tande. Jiskaprezan, peyi a ap viv san gouvèneman. Ou pral tande. Pou m antre nan vif sijè avèk ou, mwen kwè ke jodi a, sa ki pi enpòtan pou peyi sa. Men fyète peyi a. Se pou chak Ayisyen, chak Ayisyèn, m vle pale de aktè yo, konnen ke sèl jan nou ka mete peyi sa nan wout stabilite, se rive nou chita tande ki k ap pèmèt ke nou jwenn yon akò politik, e de akò politik sa a, nou ka jwenn yon gouvèneman d'inyon nasyonal, e de gouvèneman d'inyon nasyonal sa a, nou ka jwenn yon fèy de wout ki pèmèt nou antre nan dènyè tranzisyon. Lè m di dènyè tranzisyon, sa vle di se paske se yon tranzisyon ke n ap konnen depi 33 an. Prezidan, je veux parler de mon prédécesseur Michel Martelly, lè l ap kite pouvwa, l oblije se yon tranzisyon ki te fè eleksyon ke m prezidan. Sa vle di fò nou rive nan yon kafou kote pou nou konprann ke tranzisyon yo. Ou pral tande talè. Epi fò n swiv kisa tranzisyon yo pote. Tranzisyon yo se yon sèl bagay ke yo pote. Yo pote de bagay pou de gwoup moun byen patikilye. Tout move kontra ki siyen nan peyi sa a, sa vle di kontra ki pa nan avantaj pèp la, se nan peryòd tranzisyon ke yo siyen. Egzakteman. Yo gen dwa pa egzanp, m pran egzanp tranzisyon 2004, 2006. Kontra ki koute leta o final, si nou ta rive an 2023 avèk li, 1 milya 120 milyon de dola, se sou tranzisyon sa a wi l te siyen. Kontra Sogener. Pale prezidan! Nèg yo tiye w men pawòl ou ap batay avè yo jiska lemorid. Ayayay! Pawòl ou ap batay avè yo gason m. Kounye a y ap batay avèk yon kadav. Y ap pral batay avèk yon kadav. E yo poko batay avèk. Yo pral batay avèk yon kadav. Y ap fè liv pou yo batay avèk yon kadav. Yo fè emisyon pou yo batay avèk yon kadav. Yo pwodui rapò pou yo batay avèk yon kadav. Yo privatize lajistis pou yo batay avèk yon kadav. Yo kontwole politik la pou yo batay avèk yon kadav. Yo fè kare batay ak kadav sa a. Jovenel ap tounen yon pongongon nan bouda nou pandan li pa egziste. E nou pap ka tiye moun kap defann jistis la. Paske mwen m pap lage kò n ba n touye m kòm delenkan ke nou ye. M pap vide kò m atè ba nou. Ok? Ann pale prezidan paske fòk ou batay avè yo, meyè fason pou batay avè yo, fò nou ouvè vant platfòm YouTube Info Bertho ba w pale prezidan, pale. Wi. Nou vle pale de kontra ke leta fè pou li, yon izin ke leta te genyen, epi li fè yon kontra avèk yon prive, olye ke l opere izin nan, li ba yon prive opere l pou li. Epi l peye prive a, se o final, m vle pale du contrat de la Sogener. O final, se yon kontra ki pral koute leta, si nou ta kite l, paske erezman nou pran desizyon ke nou pran semèn dènyè yo, si nou ta kite l pou l rive an 2023, li t ap koute leta 1 milya 120 milyon de dola. Sa vle di, Kouman jodi an pou nou vle konstwi yon peyi pou.